An Ayiti, lè se yon bandi, yon kriminèl ki frape mòtèlman pa lapolis, anpil pale anpil, tout moun ap di non sa pa dwe fèt konsa, sesi sela, anpil pale anpil, tout peyi a boulvèse. Men lè se yon polisye, lè se yon bon sitwayen, lè se yon kèlkeswa lòt moun nan, bandi touye, tout moun pe bouch yo, tout moun silans, sa pa revòlte pèsòn, sa pa entèpele pèsòn. Men m ap mande, èske se moun nou ye? Lè polis frape yon bandi, tout moun revòlte. Men lè se yon polisye, lè se yon frè nou, yon sè nou, yon papa nou, yon manman nou ki frape pa bandi, tout moun pe silans, tout moun pe bouch yo. Franchman. Nèg 400 mawozo yo antre andan yon legliz pandan sèvis, yo pran enspektè de polis la, yo tiye li ala kadav la. Apre sa yo fè videyo. Lanmò 100 jou fè videyo montre kòman l ap matirize l. Se klè. E m ap di w sa k pi di a, lè komisè Muscadin te tiye gang nan Miragwàn, li te fè plis bwi o nivo laprès, o nivo gouvèneman, o nivo ministè de la jistis. Moun te plis choke lè komisè Muscadin te tiye bandi a ke jan nèg sa yo tiye polis la. Premyèman, jan w di an, yo di l te tiye l, men l pa fè videyo l montre. Vwala. Sa vle di kounye a, yon gang rantre nan yon legliz, li pran yon enspektè de polis, li tiye l, li pran kadav la, li filme l, epi kounye a, m pa tande Pierre Espérance. Non, ou pa tande Marie Yolène Gilles. Non. Ou pa tande minis la ap fè ankèt, pa gen anyen ki fèt. Menm laprès tou, se it's ok. Non, it's ok. Paske se kòmsi sa ta vle di ke gang yo gen plis notoryete, yo gen plis pouvwa ke polisye yo. E sa k fè m di w polisye yo, jodi a gade Bòs Ben, toutes les conditions sont réunies pou ke polisye konsekan e konpetan ki gen amou pou Ayiti, yo ta jis pran pouvwa, pa koudeta. M p ap pale de koudeta paske pa gen leta. Pran peyi, pran pouvwa. Ou p ap pale de koudeta paske pa gen leta. Pa gen leta, non. Sa vle di pou gen koudeta, fò gen leta. Fò gen leta. Waw.